Vwala, zanmi entènot, nan moman n ap pale a la, bòn nouvèl, ebyen, pou kanal lan, deja nou konstate de traktè ki ap antre la. E zanmi entènot, deja nou menm nou prezan e plizyè gwo kamyon deja ateri nan moman n ap pale an la. E bòn nouvèl pou travay lan, deja nou ap konstate travay lan ki prale pi rapid. E travay la ki prale pi rapid la, nan moman n ap pale an la. E vwala, e bakolodè yo k ap rive la. E nan moman n ap pale an la. Èske se, nou wè se DDNE. E vwala. E ministè travo ebyen piblik, MTPTC. E zanmi entènot ki ap rive nan moman n ap pale an la. N ap pèmèt nou viv kòman sa li menm li ap dewoule. Se konsa, vwala, se konsa sitiyasyon li menm li prezante. E nou kapab di w se yon bòn nouvèl. Se yon bòn nouvèl, bòn nouvèl. Bòn nouvèl pou kanal lan. E alèd de materyèl sa yo, nou kapab di w travay la li menm ki prale pi rapid. E travay la ki prale pi rapid, zanmi entènot. E travay la ki prale pi rapid alèd de materyèl sa yo. E deja nou konstate anviwon 3 gwo kamyon, yo menm ki apèn rive la, nan moman n ap pale a la, nan travay kanal la, zanmi entènot. E se konsa sitiyasyon li menm li prezante nan moman n ap pale a la, n ap pèmèt ou viv, enben, rivyè Masak lan. E deja se konsa sitiyasyon li menm li prezante nan moman n ap pale an la. E deja nou kapab di w se yon bòn nouvèl, trè trè bòn nouvèl. E deja sa nou pa t konstate pandan jou yo la. Eben nan moman n ap pale an la, e kamyon yo rive, traktè yo rive, e nou menm nou prezan, n ap pèmèt nou viv kòman, ebyen sitiyasyon an li menm li ap dewoule Wanament la. E deja se konsa, zanmi entènot, ebyen n ap pèmèt nou viv kòman, ebyen sitiyasyon an li menm li ap dewoule nan moman nou ap pale la. Nou menm nou konnen nou la, nou toujou dekrete lapèmanans, ebyen pou nou founi je gade pou menm ki lakay ou, ebyen pou nou kapab pèmèt nou viv kòman sa li menm li ap dewoule. Deja anviwon 3 gwo kamyon akonpanye avèk yon traktè, zanmi entènot, ebyen se konsa sitiyasyon an li menm nou kapab di w li kapab prezante nan moman n ap pale la. Rezon ki fè materyèl sa la? Bon, rezon ki fè materyèl sa la jodi a, se direktris TPTC a li menm ki voye nou pou nou vin fè mentnans nan wout ki mennen nou vè kanal la. Paske wout sa se te yon wout prèske jadinal li te ye, men jodi a li vin tounen yon sit istorik prèske, paske tout moun ap soti de diferan andwa pou vin vizite kanal la. Se sa k mennen nou la maten an. Donk, se pa pou kanal la dirèkteman yo voye l, se pou travay sou wout la? Se pou kanal la dirèkteman, paske wout la mennen nou vè kanal la, nou deja gen yon pèl ekskavatris ki anndan kanal la, e nou menm nou vini la avèk chajè a, avèk benn baskilan yo, pou ke nou kapab fè mentnans nan wout ki mennen nou vè kanal la. Avèk konbyen materyèl nou vini la jodi a? Wi, jodi a la nou vini avèk yon chajez plis 4 baskil ki pou pèmèt nou reyalize travay la. Konbyen jou nou ka fè la travay la? Bon, nou poko ka evalye konbyen jou nou ka fè paske se voye yo voye nou, nou menm nou disponib pou otan de jou ke y ap bezwen nou pou nou fè. Di nou non, èske nou vin depoze materyèl oubyen n ap kòmanse travay depi jodi a? Bon, jiskaprezan n ap tann lòd, nou ta sipoze kòmanse travay jodi a. Kisa w konprann travay rivyè Masak la? Travay rivyè Masak la, m tande anpil moun ap pale de kote yo plase kanal la, li ka poze pwoblèm. Mwen menm, mwen pa wè l konsa, paske mwen toujou nan tout zòn nan depatman Nòdès la. I genyen nan plèn Maribawo a, prezidan Jovenel te enstale yon sistèm solè pou moun yo. Olye de yonn bon m kwè se de, men toule de tonbe an pàn akoz de mentnans ki pa genyen nan yo. Kounye a la, lè plantè yo plante diri yo, yo pa jwenn lapli, yo pa jwenn dlo, sa fè yo pèdi rekòlt yo. Yo toujou ap plenyen sa ansanm avè nou e ke yo gen pwoblèm. Si jodi a yo ta jwenn kanal sa pou awoze plèn nan, mwen m kwè se mèvèy k ap fèt. Èske nou ka di se gouvènman an ki. Se deklarasyon gouvènman n ap tann pou l te fè nan Nasyonzini, kote l te fè sa? Deplasman gouvènman an. Èske se deklarasyon mesye Ariel Henry te fè nan Nasyonzini an yo t ap tann pou yo te voye èd la nou? Non, mwen m pa kwè sa paske direktris la te deja di nou sa avan sa menm ke nou te gen jodi a pou nou te vin bò kanal la pou nou te gade kòman nou ka fè mentnans nan wout ki mennen nou vè kanal la. Bon, ki mesaj ou gen pou moun Wanament, moun k ap travay yo la sou kanal la? Sa w ap di yo? Monchè, mesaj mwen se pa pou moun Wanament dirèkteman, paske mwen m se moun Twou-di-Nò. Mwen konprann pwoblèm moun yo. Mwen mache nan tout depatman Nòdès la. Mwen wè sitiyasyon granmoun yo ak timoun yo. Yo gen pwoblèm nouriti. Nou bezwen manje. Nou bezwen wout. Nou bezwen limyè. Gon bann inisyativ yo te pran pou te sanse irige, fè yon premye bay boukannen pou tann bouyi sistèm solè yo, pou yo ta remanye yo, fè mentnans nan yo pou moun yo annatandan nou ka fini ak kanal sa ki p ap janm kanpe. Mwen m rete kwè li pa ka kanpe. Dakò, mèsi. Pou nou ka gen 10 oubyen 11 menm jan ak dominiken yo. Men ou menm ou se teknisyen, ki sa w ye? Mwen menm se yon teknisyen, se yon operatè ki travay sou chajè a. Dakò, mèsi. Mezanmi, mezanmi, men yon bon kote lakay mwen Dikò. Tipikman, Dikò se yon plas ekstrawòdinè e ki konbat anpil maladi. Li bon pou moun ki fè tansyon, sik, moun ki malad nan fwa, moun k ap bwè dlo, moun k ap travay di lajounen, li bon pou fanm ansent, li konbat kansè. Ou ka bwè! Dikò se yon vi natirèl ki bon pou sante w. E menm chofè k ap kondwi taksi, trakta, gwo machin, ou mèt pran ji dikòs pou ka toujou gen enèji. Pye w kapab rèd, paske ledo w pa dekouraje lè w ap fè mouvman. Ou mèt fè eksperyans pou ka dekouvri avantaj ki genyen nan ji dikòs. Dikòs pa gen pwodui chimik ladan l. Li gen yon kantite sèl aktif ki nòmal pou tout moun. Se jis mande pawòl pa dire. Se pa dat m ap viv yon ti dikòs, talè m pral bwè ti ji. Pou mesye yo menm, se sa menm. Ji ti dikòs bay anpil anpil. Ajan BSAP yo ki kanpe fas tou fas avèk militè dominiken yo. E la, e la zanmi entènot, e se konsa, e se konsa, e pati beton sa nou kapab di w ki sanse e prèske fini. E la, travay kanal la ki vrèman, vrèman ap vanse. E nou menm n ap avanse, men se tèt lan, se tèt kanal la sèlman ki poko, ebyen, e fini. Deja se ladan l la, se la ke bòs yo menm yo ye. Anpil preparasyon gentan fèt. E la nou menm n ap eseye avanse. Se nan tèt kanal lan bòs yo menm yo ye. E vwala. E se tèt kanal lan, se dilijans k ap fèt la pou wè si yo ka gentan fini tèt kanal lan. Paske zanmi entènot si lapli a ta retonbe ankò, ebyen sa nou kapab di w ap koz gwo difikilte paske lè rivyè lan li menm li desann, se yon bagay tèt chaje, se yon bagay tèt chaje piske tou dènyeman la lè l te desann li te prèske ebyen kouvri kanal lan nèt. Ebyen, se gwo dilijans k ap fèt la pou wè kòman, ebyen, yo kapab fini travay la, zanmi entènot. Nan moman n ap pale a la, vwala, ebyen, kòman sitiyasyon an li menm li prezante. N ap konstate, ebyen, ponp lan, sa vle se dlo yo pral rale la. Li sanble se dlo, ebyen, ki pral rale la, zanmi entènot. Ebyen, n ap pèmèt nou viv kòman sa li menm li ap dewoule. Vwala, se dlo yo pral rale nan rivyè lan la. Gen ponp. Nou kapab di w se yon travay tout moun, ebyen, mobilize pou travay la li menm li kapab ale vè lavan, jan ke nou ap konstate l nan videyo a la, zanmi entènot. Se konsa n ap fè w viv kòman sitiyasyon an li menm l ap dewoule o nivo Wanament. Nou menm nou prezan, ou konnen li menm nou menm nou la pou nou enfòme w, fòme w kòman sa li menm li ap dewoule nan kanal lan la. Se konsa, bòs yo anndan la, y ap mare semèl. Èske se beton ki pral koule? Nou panse sa. Nou panse sa, paske poto yo la ki deja ap mare. Bòs yo mobilize. Nan moman n ap pale an la, nou la, n ap fè w viv kòman sa li menm li ap dewoule nan moman nou ap pale ansanm avèk nou la. La, beton yo ki deja koule. Beton yo ki deja koule. Mezanmi entènot, beton yo ki deja koule. N ap konstate anpil moun deja ap obsève la. Y ap gade kòman travay la li menm li vrèman, ebyen, ap vanse. E pati beton sa li menm li gentan dekofre. Vwala, zanmi entènot, popilasyon ki vrèman, vrèman mobilize. Ebyen, nan moman n ap pale an la, se konsa, ebyen, nou menm, n ap pèmèt nou viv kòman, ebyen, travay la li menm, li ap vanse a gran pa. E n ap kontinye fè w viv travay la. E la, n ap kontinye fè w viv travay la. Deja, yon bon pati nan beton an li menm ki deja koule. E sa li menm ki prèske fin koule. Nou konstate beton an vrèman wo. E pati sa ki prèske fin koule. Zanmi entènot, nou kapab di w se yon travay e vrèman ki ap vanse la a gran pa. N ap kontinye, ebyen, desann pou n ap pèmèt nou viv kòman sa li menm li ap dewoule. Vwala, zanmi entènot. E la, nou egzakteman, nou toujou e sou kanal la. E n ap pèmèt nou viv kòman dewoulman travay la li menm li ap kontinye la, zanmi entènot. E deja, e travay la ki vrèman, vrèman ap vanse nan moman n ap pale a la. Beton gentan koule, kofraj, ebyen, e yo gentan dekofre, zanmi entènot. E men gen kofraj ki poko fini. E zanmi entènot, e la n ap konstate vrèman, e la se pati beton an ki deja fin koule. E zanmi entènot, la n ap konstate, ebyen, tèt kanal la ki poko fini. E tèt kanal la ki poko fini. Genyen kofraj yo ki pral fèt la, e piske nou konstate rivyè lan li vrèman ba. E nan moman n ap pale a la, p ap gen twòp difikilte. Ebyen, nan moman n ap pale a la, pou tèt kanal la li menm li ta kapab fini. Ebyen, se konsa, bòs yo menm yo kanpe. Ebyen, nou menm, nou prezan, zanmi entènot, n ap pèmèt nou viv kòman, ebyen, sitiyasyon an li menm li ap dewoule o nivo kanal Wanament lan. E se konsa sitiyasyon an li menm li prezante jounen jodi an la. E vrèman, e travay la ki ap vanse a gran pa, gran pa. Deja bòs yo gentan reponn prezan maten an la. N N ap konstate, y ap obsève. E se konsa, e zanmi entènot, sa li menm li ye.